Alo? Allô? Allô? Ouais, ouais. Oui. Ils m'ont envoyé la liste. Et la liste était, il y avait un flou parce que le dernier point de la liste c'était le corps diplomatique. Lè m pale avèk yo, m di yo, men kò diplomatik la, se Allô? Wi. Allô? Lè m di yo ke kò diplomatik la, se yon bagay. Il avait un flou? Il y avait un flou dans la liste. C'est plusieurs moun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 numéroté, mais le dernier numéro, c'était le grand corps diplomatique. Kounye a mwen rele yo, mwen di yo, bon, écoute, quand vous me dites le grand corps diplomatique, c'est-à-dire que nenpòt ki moun ki gen yon machin kò diplomatik, se ba l pase. Donk, a di ke pou mwen la, li manke defini, paske sekirite a sipoze gen yon lòd trè klè, konsi e presi. Kounye a, li di m konsa ke bon, ke l ap rele m. E sa sèlman ke, bien sûr, bon, la, c'était verbalement, mwen, pa kont, mwen gen l anrejistre. Ok, men vèbalman, li di m ke se anbasad du Mexique, bon, du moins, ambassadeur du Mexique, bon, des États-Unis pour sûr, Mexique, avèk yon de ou twa lòt, ke mwen genyen an bann sonò, paske m anrejistre konvèsasyon m yo ak mesye sa yo. Ok, epi bon, j'ai la liste, finalement. Donc, ils me disent que l'installation, c'est pour demain 10 heures du matin. Demain? Demain 10 heures du matin. E mwen fè eksprè m poze yo kesyon, mwen di, bon, écoutez, vous me dites demain 10 heures du matin, men mwen oblije poze n kesyon an. Donk, mentnan, e le président Jovenel Moïse dans tout ça, kòmsi, hey, sa pa lan ye. Yo di m non, e ke yo pral ban m demen maten, y ap ban m yon manda, ok, kòmsi di jan pou m ta arete w. Wi, se manda a pou sa. Exactement. Ok, ap rantre lundi matin, et c'est lui qui partira avec vous. Ok, très bien. D'accord. Très bien, sa di manda, la liste, dis-moi les noms. Ok, je vous dicte les noms immédiatement. Ok, m pral li tout non yo pou ou. Donnez-moi quelques secondes, donnez-moi quelques secondes, Excellence. Et ok, voilà. Et en tout, c'est pratiquement 25 personnes plus et anbasadè ke m di w yo. Men m pral fè w tande bann sonò lan tou. Le premier nom, c'est Hugues Yvikel de Brésil, da Brésil. Numéro 1. Docteur Marie Antoinette Gauthier. Monsieur Mario Beauvoir. Numéro 4, c'est Édouard Amboise. Numéro 5, juge. Vous dites? Attends, attends une seconde. Ok. Te mal, te mal, wè. Te mal tann. Laisse-moi. Je crois que, une seconde. Ou di m se Yvikel? Yvikel D, da, deux points, da Brésil. C'est lui le président? On a mis seulement pour, on a des listes pour l'installation. Donc, on n'a pas dit qu'est-ce qu'il sera, qu'est-ce qu'il est, et cetera. Mais il fait partie de la liste. Ensuite, c'est, vous dites? Yvikel da Brésil. Ensuite. Ok. Ensuite, docteur Marie-Antoinette Gauthier. Mais d'après ce que j'ai ouï dire, c'est la sœur de Ligé Gauthier. Ok, c'est sœur Ligé Gauthier. Docteur Marie-Antoinette Gauthier. Allô? Allô? Oui. Oui, donc maintenant, numéro 3, c'est Monsieur Mario Beauvoir. Numéro 4, Édouard Amboise. Édouard Amboise. Numéro 5, juge de cassation, Monsieur James Jean. Juge cassation James Jean. Oui. Maître James Jean. Pa konn James Jean non, cassation. M pa konnen l tou. Men pa kont, yo genlè fè yon fot paske yo mete l nimewo 6, juge de paix, Maître James Jean. Donk yo mete l de fwa. Youn kòm juge de cassation, lòt la kòm juge de paix. Donk kopye l avèk tout erè a, just in case. Ok. Ok, donk. Ok. Apre sa, ok. Ok, donk nimewo 5, se te juge de cassation, mesye Maître James Jean. Nimewo 6, juge de paix, Maître James Jean. Nimewo 7, se Rousseau Frantz. Tann, James Jean, juge de paix. Wi. Mentnan, nimewo 7, Rousseau Frantz. 7, se Rousseau Frantz. Nimewo 8, Maître Patricia Dabadi. Maître Patricia Dabadie. Nimewo 8, Patricia Dabadie. Wi, Maître Patricia Dabadie. Nimewo 9, Dabadie. Wi, nimewo 9, se François Sylvain. Le numéro 10, inspecteur général Peyo Smith Joseph. Inspecteur général Peyo Smith Joseph. Kòman Peyo a ekri? Peyo, P-E-Y-O. Peyo Smith Joseph. Joseph. Numéro 11, inspecteur général Frédéric Leconte. Ki yo prive yo menm? Vous dites, Excellence? Sa vle di tout moun sou ap la a 10 è, pa vre? A 10 è, supposément. Frédéric Leconte. Wi. Numéro 12. Ensuite. Inspecteur général Marie-Louise Gauthier. Numéro 13. Numéro 13, se Claude Veillard. Numéro 13, Claude Veillard. Claude Veillard. Wi. Numéro 13. Numéro 14, Agronome Louis Buteau. Louis Buteau. Numéro 15, Alexis Dolph. Dolph s'écrit D-O-L-P-H. Alexis Dolph. Alexis kisa? Dolph, D-O-L-P-H. Dolph. Ok. Numéro 16, Périclès Isket. Isket s'écrit I-S-K-E-T. Alo, alo? Alo? Wi. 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 Donk, se Franzy Philémon lan numéro. Franzy Philémon. Wi. Donk, an fèt, se sa. Et il insiste pour que dès ce soir ke mwen voye ant 25 a 30 USGPN nan rezidans Petit Bois, misye ensiste anpil. Mwen fè misye konprann klèman ke mwen pa ka deplase USGPN nan san ke le coordonnateur de la sécurité pa okouran. Donk, m ap eseye rantre an kontak ak kòmandan sivil, mwen poko ka jwenn li, se sa m fè l konprann. Ok, mwen fè l konprann ke m poko ka jwenn kòmandan sivil, donk mwen poko ka. Di li menm sa, se li ki pou rantre an. Alo? Wi, vous dites, Excellence? Non, men, ou di l ou poko ka antre an kontak ak kòmandan sivil, pa vre? Exactement, paske ce qui arrive, c'est que kòmandan sivil li menm, literalman pa vle pale avèk yo, paske konnen misye yon ti jan panike, misye pè dosye sa. Donk li pa pale avèk yo. Men paske kounye a la, ou konn sa, ou konn sa ap fèt pou ka fè, nou nan Peti Bwa, n ap voye yon, nou bezwen voye yon eklerè la mwen. Sa vle di fò m genyen, e voye telefòn yo mwen, pou m gade, pou m voye tcheke. Nimewo sa yo, Peti Bwa w pale a, sa vle di ki kote li ye dèyè do anbasad la? Li bon, li di m ke se nan dèyè do anbasad la ke li ye, men fò m di w ke moun sa yo, ok, yo pa an Ayiti paske se de telefòn lòt bò ke yo ye. Donk, Non, men dam nan di se men se sof, non, men se sof Gauthier a, ok, e, kòman li rele ankò a, e, m bliye non l, Gauthier, antouka. Se sof Gauthier ki nan Peti Bwa. Donk, m ka ba w nimewo telefòn Gauthier kounye a pou w ka verifye l, si w vle. Marie-Lise Gauthier. Ban m nimewo ankò. Ban m ba w nimewo Marie-Lise Gauthier kounye a, Excellence. Donnez-moi quelques secondes, m ap pran l kounye a. Marie-Louise Gauthier, son numéro est le 37 36.